sa pou li sa. Men se travo piblik, ou pa konnen konbyen moun ki pa gen viktim la? Yo pa konn sa m, yo konn sa m gen. Ou pa konn si ou pa gen nan pase se men ki jan pral fè. Moun ki gen chaj, ay ki gen chaj. Bon, mwen se pou sa yo. Vwala zanmi entènot, se yon plezi pou nou antre lakay ou nan lè sa. Pa bliye ou sou medya paw la, Chanèl Haïti Info. Meyè fason ou kapab sipòte travay sa se lè ou ba nou yon grenn abòne, ou pataje, ou like, ou kite yon kòmantè, sa ap fè kè nou kontan. Nan moman nap pale la, Chanèl Haïti Info, nou nan yon espas la nou kapab konstate gen yon glisman tèren ki fèt nan katye Gran Jil. Gran Jil, ou menm ki ap soti Kap Ayisyen, ou kite Milo, epi depi ou fin kite Latani, ou kite Grande Rivière du Nord, ou pral moute mòn Gran Jil. Ou menm tou ki ap soti Pòtoprens, lè w rive Sen Rafayèl, apre w kite Sen Rafayèl, ou pran Dondon, apre w kite Dondon, ou pran Kayimit, epi ou pral desann mòn Gran Jil pou antre Kap Ayisyen. Men nan moman n ap pale la, nou fè deplasman pou n vin gade kijan sa ye, yon glisman tèren ki fèt maten an, kote pa gen pyès moun ki mouri, te senpleman pa t genyen pasaj. E selon sa abitan nan zòn yo rapòte nou, yo fè n konnen kanntè sa li menm ki t ap pote diri, li te pran pàn nan mòn Gran Jil epi glisman tèren an fèt, epi tou wòch tonbe sou kamyon sa, wout la te bare. E depi lè glisman tèren sa fèt la, machin ki ap soti Pòtoprens, machin ki pwale Pòtoprens, te gen gwo difikilte pou yo pase nan mòn Gran Jil. E nou kapab konstate ki jan pasaj la ye nan moman pandan n ap pale la. E nou la nou menm pou n fè w viv ki jan sa ye. Nou t ap eseye pale ansanm avèk kèk abitan nan zòn nan, yo pa vle vwa yo sòti e yo pa vle vizaj yo parèt, yo ba nou enfòmasyon jan l ye a. Yo di nou mòn sa se pou la dezyèm fwa ke glisman tèren fèt ladan. Lè l te fèt premye fwa a, se te nan lane 2014. Bon, la nou nan lane 2024, yon lòt glisman tèren fèt. E m ap raple nou tou, e nan nò a, sa fè 2 glisman tèren ki fèt. Premye glisman tèren ki te fèt la, se te 2 me, se te Baryè Boutèy, kote te gen anviwon 11 moun mouri. Chanèl Haïti Info te la pou l te fè w viv kijan sa ye. E touswit ansanm avèk glisman tèren sa ki te fèt Baryè Boutèy, responsab meri Kap Ayisyen an li menm te pran desizyon pou l kraze rès kay yo. Nou pa konn kisa k pral fèt nan Gran Jil, men la a nou la pou n fè w viv kijan sa ye. E nou kapab konstate nan ki sitiyasyon pasaje yo ap vwayaje. Gade de seri de wout ki genyen. La lè n ap gade wòch sa la, nou ba l sèlman aswè a, li kapab glise desann li menm. E nou wè kijan sa ye, nou wè kijan tè ap glise desann, men nou menm nou la pou n fè w viv kijan sa ye. Pa bliye ou sou medya pa w la, Chanèl Haïti Info, zanmi ki avè w la se Mike Eliom Chalmy. Meyè fason ou kapab sipòte travay sa, jan m di w la, se abòne, pataje, kite yon kòmantè, sa ap fè kè nou kontan. Vwala, e nou toujou o nivo de mòn Gran Jil. E n ap fè w viv e kijan sitiyasyon an ye. E se zanmi pa w la, e Makelium Chalmé, ou sou chanèl Haïti Info, ou sou Brain Post, e n ap fè w viv e kijan sitiyasyon an ye e jodi a o nivo de mòn Gran Jil, nou nan nò peyi an. E dènyèman nou te Baryè Boutèy, e kote nou t ap fè w viv yon glisman tè ki te fèt Baryè Boutèy. E jodi a nou nan Gran Jil, yon mòn ki bay anpil tèt chaje, yon mòn lè pa gen lapli, m pa bezwen di w pou jodi a la glisman tèren sa fèt, ki kalamite ki konn gen la, nou la pou n fè w viv kijan sitiyasyon an ye. Nou la pou n fè w viv kijan sa ye. Jan n ap swiv la, zanmi chanèl Haïti Info yo. Nou o nivo de mòn Gran Jil. Depi talè a n ap di sa la. E nou la pou n vin fè w viv kijan sa te ye jodi a. Se te yon glisman tèren. Malerezman, te gen yon machin ki te an pàn anba mòn nan. Epi tou, glisman tèren an fèt, tout tè yo deblonnen sou machin nan. Selon sa abitan yo ki nan zòn nan, yo di nou konsa, pa gen moun ki mouri, selon temwanyaj abitan yo. Men sèlman machin nan li menm ki te pote diri, machin sa li menm ki pase anba tè. Nan moman n ap pale ansanm avè w la, nou kapab wè se traktè a ki ap fè travay li la. Sot gen plizyè machin ki pase pou ale Pòtoprens. Men la, se traktè a li menm ki ap fè rès travay yo la. Nou menm, nou fè deplasman an pou nou kapab fè w viv kijan sa ye. Oh, oh.